she would never cheat, you never see her with a different guy. Ever tell you different, then it's a lie. Moun nan kòman, moun nan, ou pa menm desann vit yo pou sant kaka sa, sant kaka sa soti. Ki sant kaka? Ou pran sant kaka la, babe? Babe, ou pa bezwen, E pa kesyon m pran sant, m gen dwa poko pran sant li, men sant kaka. Kite ba. Pa gen okenn sant kaka la, bebe. Èske ou pran sant kaka? Kaka konn santi bon? E, ou wè, e pi move bagay ou fè m la, wi. Kòman pi move bagay m fè w la? Ou imajine pou m, ok, pe enpòt m te gon twalèt ki kenbe m. Non, men m pa gen pwoblèm ou te kaka nan machin nan. Men omwen, fò kòmsi m te gen kantite tan vwayaj. A talè a n sot lakay la kounya ou gentan peze bouton kaka w. Ou ka fèmen sa mwen tanpri. Monte vit la. Pou madanm ou. Pou madanm mwen. Pou yon twalèt kenbe m. Pou m ap twalèt. Pou montre m. Tankou son. Kote w met kaka kaka sa Djouma? Bebe ou ka ann ale. Kote w mete kaka a? Li nan machin nan. Bon kounya nou pral antre anndan yo pral verifye machin nan. Kounya si yo jwenn kaka a anndan l. Sa m pral di? Y ap jete l. Y ap jete l, m ap di yon kaka l ye. Ou ap di e madanm ou ki te kaka nan machin nan, li te gen kaka, kaka kenbe l, li kaka nan machin nan. Djouma met kaka anba kousen an, omwen si y ap fouye machin nan. Bon m pa konn kot, Djouma fò jan w jwenn yon jan w jete kaka, pase kaka pa ka ret nan machin nan. Si y ap fouye, fouye machin nan jwenn kaka ladan l. Cheri, si y ap fouye machin nan jwenn kaka ladan l, y ap jete kaka. M pa t janm panse nan bagay madanm te gen tout pwoblèm sa yo ladan l. Non, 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 non. Moun nan talè a li sot lakay la mezanmi. Talè a la li pa menm ko gen inèdtan. Li poko menm gen inèdtan kounya la li gentan peze bouton kaka. Grenn sa w fè a fè m mal anpil. Ou konn poukisa? Ou imajine w pou m gen twalèt ki kenbe m, m pa. M pa rantre. Twalèt la pa t ap tonbe sou ou, poukisa e pandan m rele w la w gen twalèt? Oh, e pandan m fin leve, m pral vire la, m just pase mete WB a, m met boutèy la nan fatra a, ou tou rele m bebe. Kounya la m just di konsa talè, ban m twalèt avan wi. Men twalèt la gen plis enpòtans pase m. Sa l ap pale la? E ok si m te twalèt sou mwen menm? E sa k t ap pi bon pou si m te twalèt sou mwen? Pandan m rele w la pou te twalèt sou ou a? Pandan m rele w la pou te. Pa janm vini. Ey, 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 se yon sigarèt ki nan men w la wi. Kote w jwenn sigarèt sa Djouma? Djouma. Ey, sa k pran w la Djouma? Sa k, sa k, ey, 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 Djouma, sa k pase w? Babe, m p ap ba w manti babe. M gon pwoblèm strès babe, si m pa fimen m p ap bon non. Franchman. Sa w fè? On volim strès m genyen si m pa fimen, m p ap santi m ok. Waw! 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 Wi, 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 wi. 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 Woy. Woy. Kap. Boule sa, babe. Foum. Ah, babe, boule sa. Babe? Oh, kote w prale? Ou pa di valiz la? Non, m t ap gade si mwen valiz la, m pa wè l. Kòman w ye? Anfòm, wi. E ou m t ap tann vini la, wi. Sa k pase? Doktè a sot rele m, li di m konsa pou m voye foto koko m ba li, pou l wè si tretman an fèt. Kòman, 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 kòman ti bagay la?